Kòman w ye? Ban m nouvèl ou non. Kòman Jacqueline ye? Anfòm wi. O, pitit, Jacqueline fin anfòm nèt wi. Yè li fè egzamen chaj viral li. Manzè endetektab wi. Ou konnen li t ap pran medikaman ARV li yo regilyèman. Donk, m panse l geri. O, mwen byen kontan li endetektab. Men, endetektab pa vle di geri pou sa. Kidonk, li dwe toujou pran ARV pou l toujou rete endetektab. O, ebyen si l pa geri jan m te panse an, m panse ke li ka toujou bay yon moun VIH lan, si l al nan fè bagay avèk moun sa, e ke moun sa pa itilize okenn metòd pwoteksyon, tankou kapòt. Wi, men si l toujou pran ARV li, l ap toujou rete endetektab. Lè sa, li p ap kapab bay lòt moun VIH la nan fè bagay, menm si moun sa pa mete kapòt. Se sa k fè yo di, endetektab egal entransmisib. Men, si moun sa ki endetektab lan bay ratman sou pran ARV oswa kanpe sou tretman an, lè sa viris yo pral retounen boujonnen nan san l pi rèd, se lè sa l ap kapab bay lòt moun VIH lan. Finalman, kisa yon moun ka fè si l gen VIH lan epi l ap pran ARV pou l vin epi rete endetektab? Swiv tretman antiretwoviral epi respekte tout sa medsen ou enfimyè di w sou kòman w dwe pran ARV. Depi w pran ARV w chak jou san mank, w ap vin epi rete endetektab. Lè sa a, w ap kapab viv lavi w nòmal epi fè tout sa w vle fè tankou tout moun. Oh, ok. Kounye a m konprann trè byen. Yon ti kras VIH nan san egal zewo transmisyon.